Meyè moman, meyè pozisyon, meyè ide. Talk Music. Lesansyèl. Lesansyèl se sa nou vle avantire e fè chak jou. Tande byen. Nou toujou konn sa, gen bagay ki enpòtan, gen bagay ki mwen enpòtan. So, lè w fè lesansyèl, se kòmsi m te ka di ou fè yon rezime. Yon rezime de tout sa w te anvi fè, epi pou w aji yon fason ki pi presi avèk plis presizyon. So, lè w fè lesansyèl, ou pran sa ki pi enpòtan pou ou. So, kounye a la, gen bagay ki enpòtan ankò, ki se lè w fini fè tout sa w gen pou fè, epi aprè ou santi ke sa w te fè a enpe mache. E pou sa, mwen toujou chwazi fè lesansyèl, sitou nan jan de moman sa yo. Ok, jiska prezan, mwen nan konkou an toujou. So de ce fait n ap avanse. Anpil mèsi avèk tout moun ki te sipòte m. E byen ke m wè yo pa pwolonje sou lòt platfòm yo, men TikTok la m te gentan fè 21K vu, Facebook la lechèl la monte, e YouTube la tou ki enpe ba, m nan tèt 800 tou sa vu epi plis pil kòmantè, plis j'aime. So de ce fait, bagay sa ekstrèmeman enpòtan pou mwen, paske nou fè lesansyèl avè m. So de ce fait, m ap di mèsi a chak grenn moun sa yo, nou enpòtan pou mwen anpil. E se kouramman ekstraòdinè. So, m p ap janm sispann fin remèsye tout moun, tout pwòch mwen yo. Pa bliye, m rele tout moun sa yo pwòch mwen. S on rezon byen, byen ki fè m rele yo pwòch mwen. Paske tout moun ki renmen talan m konsidere yo tankou yon kòd fanmi. N ap avanse ansanm chak jou e len bezwen voye je sou lòt, len bezwen gade lòt. So de ce fait, se pou sa n ap toujou tounen avèk ti ribrik nou yo, avèk ti pale nou yo ki se Talk Music. I'm Mister Rivo. So de ce fait, anpil reyisit nou dwe met nan tèt nou, epi chache wout siksè chak jou, epi travaye chak jou, epi mete taktik, plis bon sans, lojik, epi pa pèdi tan, epi tout bagay prale byen. Baww!